Mwen se manman Mika. Mwen vle remèsye nou chak ki la pou jès sa a ki touche tout fanmi an. Mika pa mouri. Mika pa mouri paske nou la a. Premye mizik Mika te konpoze, se te you 24 desanm. E mizik sa montre ke Mika, tout chagren li, se ke tout Ayisyen pa t gen kapasite, opòtinite, pa t gen chans pou kapab viv yon vi, yon vi ki nòmal, yon vi ke nou gen dwa genyen abondans. Men m ap pwomèt nou yon bagay. Mwen la avèk Lyonel, bon nou pa konnen m, men nou konn Lyonel. Mwen la avèk Melody, mwen la avèk Ti Lyonel. E Mika pa mouri paske Mika kite yon eritaj. Se chak jou ke n ap di, mezanmi, èske n ap gentan fè tou sa Mika mande n fini pou li? Mika pati avèk de kalite pwojè. E mwen menm, ki se manman l, lè yon manman wè pitit li ap mouri, mwen konn mande m ki kouraj, ki kouraj ke m kab genyen, pou m kab pale avè n kwè li a. Men mwen gen kouraj paske m gen Bondye dan vi mwen. E yon mesaj ke m genyen pou tout moun, se met Bondye dan vi nou, fè bon bagay. Mika, se mizik li vrèman ki fè ke moun renmen l. Men se sitou jantiyès li, jenewozite li, lanmou ke l genyen pou tout moun. Mika se yon moun ki gen kè nan men, li pa kab wè yon moun ap soufri. E nou menm, la famille Benjamin, nou genyen yon misyon, se ke pou nou fè tou sa ke nou konnen pou ke peyi sa chanje. E n ap kontinye travay pou sa.